Alexandre, èske ou ka fè m jwenn yon viza dominiken? Kesyon sa a, plizyè moun poze m li. Nan videyo jodi a, m ap reponn li ankò. Mwen di m ap reponn li ankò paske mwen reponn kesyon sa a plizyè fwa deja nan plizyè videyo ke m fè. Men mwen rann mwen kont, se pa tout moun ki gen chans gade videyo m yo. Se sa k fè, mwen p ap janm bouke reponn kesyon sa a. Depi yo poze m li, m ap reponn li ankò. Paske lajan se yon bagay ki fèt nan di. Wi, lajan pa fèt fasil. Se sa k fè, m ap toujou pote enfòmasyon pou nou. Mwen rann mwen kont, gen anpil moun ki fè erè, se pa espre yo fè. Yo fè erè sa yo, se paske yo pa genyen enfòmasyon. M ap reponn kesyon sa a ankò yon fwa. Alexandre, èske ou ka fè m jwenn yon viza dominiken? Repons lan se non. Mwen pa ka fè ou jwenn yon viza dominiken. Non sèlman viza dominiken, mwen pa kapab fè ou jwenn okenn viza. Se pa sèlman mwen menm, pa genyen pèsonn ki ka fè ou jwenn yon viza. Pa genyen pèsonn ki ka ba ou yon viza. Viza, se yon bagay ou mande. E moun ki la pou ba ou li a, se yon konsil. Konsil sa a, l ap bay viza a moun li wè ki kalifye pou li. Sa vle di, mwen menm k ap pale la a, si m ta di w m ap fè w jwenn yon viza, oubyen si m ta di w m ap ba w yon viza, konnen se manti m ap ba w. Poukisa? Paske mwen di w deja, se yon konsil ki bay viza a moun li wè ki kalifye pou li. Sa vle di, mwen pa ka fè w jwenn yon viza e m pa ka ba w yon viza non plis. Se pa sèlman mwen menm. Pa genyen pèsonn ki ka ba w yon viza, pa genyen pèsonn ki ka fè w jwenn yon viza, sof yon konsil ki ka bay yon viza a moun li wè ki kalifye pou li. Si w kontre a yon moun, li di w l ap fè w jwenn yon viza, enben, si w gade videyo m yo, w ap gentan konnen pou w pa bay moun sa a kòb ou, paske mwen di w sa deja, se yon konsil ki bay viza a moun li wè ki kalifye pou li. Viza se mande w mande sa. Pa egzanp, si w bezwen yon viza, ebyen sa w ap fè, w ap ale nan anbasad peyi a, w ap mande ki dokiman ou dwe bay pou w mande viza sa a, y ap di w, oubyen tou, ou ka ale sou sit konsila peyi a pou w gade ki dokiman yo mande pou w kapab mande viza a. Wi, w ap rasanble dokiman yo, w ap ale nan konsila a, w ap pran yon randevou. Alò, sa depan de jan konsila peyi sa a fonksyone. W ap pran yon randevou, ou prale, w ap pral depoze dosye yo. Si gen yon entèvyou, y ap pase w entèvyou. Epi, konsil la, si w kalifye pou viza a, l ap ba ou l. Men, se pa yon moun ki ka fè w jwenn viza. Se pa yon moun ki ka ba w viza. M di w, sof yon konsil ki gen dwa sa a pou l bay viza a moun li wè ki kalifye pou li. Si l wè w pa kalifye, si w mande viza a, li wè w pa kalifye, li p ap ba ou l. Si w mande viza a, konsil la wè w kalifye, l ap ba ou l. Alò, dirèkteman, sa m vle di w se sispann kwè lè yon moun di w l ap fè w jwenn yon viza. Sispann kwè lè yon moun di w l ap ba w yon viza. Paske ou gade videyo m yo, mwen di w sa deja. Alò, mwen di sa plizyè fwa deja, e m p ap bouke di l. Mwen pa ka ba w yon viza, mwen pa ka fè w jwenn yon viza. Pa gen lòt moun ki ka ba w yon viza, pa gen lòt moun ki ka fè w jwenn yon viza. Viza, se yon bagay ou mande, e se yon konsil k ap ba ou l, konsil la ap ba ou l si l wè w kalifye pou li. Mwen menm, mwen mande anpil viza deja. Pa gen pèsonn ki fè m jwenn viza. Se mande m mande yo. Wi, mwen jis ale sou sit konsila peyi a, mwen gade ki dokiman yo mande, mwen rasanble dokiman yo. Si gon randevou pou m pran, m pran randevou a, epi nan jou randevou a, m ale nan konsila a. Se pa moun non mwen tcheke. Mwen fè demann viza yo. Menm jan ou menm tou, ou ka fè demann viza w. Pa ale kote moun, pa okipe moun k ap mande w lajan pou moun nan di w l ap fè w jwenn yon viza. Non, sa pa fonksyone konsa. E sa m di la, m konnen gen anpil moun ki p ap gen chans wè videyo sa. Dans le futur, si gon moun ki mande m ankò, m ap re-reponn kesyon sa ankò, paske lajan fèt nan di. Mwen rann mwen kont gen anpil moun ki pèdi lajan, gen anpil moun yo bay fo viza, gen anpil moun, anpil bagay rive. Sa vle di, sa rive, se pa fòt moun yo, anpil fwa se paske yo pa genyen enfòmasyon. Kòman yon moun pral ban m yon fo viza, si m konnen pa gen moun ki ka ban m viza, si m konnen pa gen moun ki ka fè m jwenn yon viza? Kòman yon moun pral ban m yon fo viza? Non, sa pa ka rive m paske m gen enfòmasyon. Men, sa ka rive w paske ou pa gen enfòmasyon. Se sa k fè mwen menm, mwen bay tèt mwen misyon sa pou m pataje enfòmasyon ansanm avè nou. Anpil fwa, se paske nou pa genyen enfòmasyon ki fè gen erè nou fè yo. An rezime, mwen pa ka ba w yon viza, mwen pa ka fè w jwenn yon viza non plis. Pa gen moun ki ka ba w yon viza, pa gen moun ki ka fè w jwenn yon viza. Viza, se mande ou mande sa, e se yon konsil k ap ba ou l si l wè w kalifye pou li. Pa bay moun lajan w pou moun fè w jwenn viza. Pa bay moun lajan w pou moun ba w viza. Ok! Mwen espere ou pataje videyo sa paske gen anpil moun ki bezwen mesaj sa. Gen anpil moun k ap sispann pèdi kòb si yo gen chans gade videyo sa. Non pa m se Alexandre Diné. M ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.